Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap tande m nan. Jodi a mwen kontan antre lakay ou, kote nou pral pale de prensip e konsèy dans une relation sentimentale. Avan nou kòmanse, nou pral montre w kòman pou w abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Gade anba videyo a, w ap wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne, sa pral depann de lang telefòn ou an ye a. Epi w ap peze l, y ap ba w yon ti klòch, aktive l sou tout, konsa chak videyo nou lage w ap gen chans gade l ansanm avèk nou. Pa bliye like, abòne, epi pataje l. Ok ok, nou retounen, pa bliye nou pral pale de prensip e konsèy dans une relation sentimentale. Nan videyo avan nou te di w kisa relasyon santimantal la ye. Nou te ba ou tou sou kisa relasyon santimantal la baze l. E nou te pale tou de kisa ki ka fè yon relasyon, sa ki ka fè yon relasyon dire. Men dire nan ki sans? Se pa dire sou latè oubyen nan mond lan. Paske nou konnen relasyon santimantal la pèsiste ak yon konbinezon de jenerasyon an jenerasyon. Sa vle di toutan gen moun sou tè sa, toutan gen imen sou tè sa, se toutan relasyon santimantal la ap egziste, ap toujou pwolonje. Ok, ann ale. N ap pale de dire nan mitan de moun ki chwazi mete tèt yo ansanm. Sa vle di se de dire sa ke n ap pale. Antre ou menm avèk patnè w la oubyen patnè w la ansanm avèk ou, se de dire sa ke nou ap pale. Ebyen, nou pral ba ou plis detay sou sa. Pou relasyon dire antre ou menm avèk mennaj ou, premyèman ou dwe konnen kisa ou dwe chache nan yon relasyon. La a, m ap pale de de moun ki renmen, paske mwen pa pale pou moun ki marye, paske nan mitan de moun ki marye, ou pa gen anyen ke ou ka chache ke chache lajan, chache manje pote nan kay la, epi chache plis kapasite pou kapab simonte tout vye mès, tout vye defo ou ta jwenn lakay moun ki avè w la, paske ou pa gen anyen ke ou pral chache ankò, paske ou gentan la e ou tou la. Kisa ou dwe chache nan yon relasyon oubyen nan mennaj ou? Moun ki avè w la. Premyèman, moun sa a dwe la pou l remoute moral ou chak jou. Sa vle di, ou pa ka nan yon relasyon, ou pa ka gen yon moun nan vi w, epi lè ou santi ou gen yon ti fay, ou santi ou fèb sou kèk pwen, epi ou pa jwenn moun sa a pou l moute moral ou, pou pataje ansanm avè l, pou l ede ou simonte sa ki ap domine w la. Sa vle di, moun sa a, li dwe la pou l remoute moral ou chak jou. Epi li dwe la tou pou l evite w strese. Ou dwe gen yon moun ki la pou l toujou ap fè w souri, pou l toujou la, pou nou toujou gen ti sijè ke n ap debat. A vle di ou dwe gen yon moun konsa, e se sa ou dwe chache lakay moun ou gen nan vi w la. Li dwe la pou l fè w ri. Moun sa a, li dwe toujou mete souri sou lèv ou. Moun sa a dwe toujou mete l nan pozisyon pou l fè w santi vrèman w ap viv yon fason pou w pa gen okenn strès, okenn dout. Paske moun nan, li sipoze la toutan, toutan pou ou. Se sa ou dwe chache nan yon relasyon. Ou pa ka gen nan yon relasyon pou w gen yon pwoblèm ou pa ka pataje l ansanm avèk mennaj ou jis pou l santi vrèman oubyen pou l remoute moral ou, ou jis gen yon pwoblèm ou rete nan ou menm, epi moun nan li pa ka pale ansanm avè w, li pa ka jwenn okenn pòt ouvri pou l rive sou ou, paske ou gen pwoblèm ou, ou rete nan ou menm e ou p ap pale. Gen moun ki konsa, lè l gen pwoblèm li pa nan pale e li p ap esplike l avèk pèsòn pou w pa jwenn okenn vid pou w te kapab pote yon konsèy pou li. Men non, sa pa dwe egziste nan yon relasyon. Ou dwe avèk moun ou ye a, ou sipoze toujou alèz ansanm avè l pou l kapab la pou l remoute w. Epi pou l fè moun sa a, li dwe fè kòmsi li dwe fè w santi li endispansab pou ou. Sa vle di moun sa a, nan tout ti pwoblèm, li sipoze la kanpe ansanm avè w nan kèlkeswa sa ke w ap andire, li sipoze toujou la. Epi moun sa a, nan yon fason ou dwe mete w nan pozisyon pou fè moun ou avè l la santi vrèman ke ou endispansab pou li, nan yon sans. E se sa ou dwe chache lakay yon moun. Ou gen yon moun ou renmen ansanm avè l, li vag, pwoblèm ou pa pwoblèm ni, li pa bezwen konnen si kè w kontan, si w fache. M pa bezwen poze w kesyon, èske w santi ou nan yon relasyon, èske w santi w nan yon vi? La a, m panse ou kapab kale je w pou konnen ki kote. Quelle est la chose la plus importante dans une relation sentimentale? Choz sa ki pi enpòtan nan yon relasyon santimantal, nou pral site 5 pou ou sèlman. La chose la plus importante dans une relation sentimentale, premyèman, konfyans. Konfyans, fidelite, amou, valè, respè, se 5 bagay sa yo ki plis enpòtan nan yon relasyon santimantal. Bagay ki enpòtan, enpòtan, le respect. Ou dwe genyen moun ki avè w la respè. Si w genyen respè, gen anpil bagay ke ou p ap fè. Si ou respekte moun ki avè w la, w ap aksepte tande l, w ap obeyi l, menm ke l pa la, ou p ap fè sa ke ou konnen ki p ap fè l byen, menm ke li la tou, w ap toujou rete menm moun ke ou ye a. Si w respekte moun ki avè w lan, ou p ap janm k fè l wont nan mitan moun, ou p ap janm wont di li se moun ou, paske ou respekte l nan pil kote ou sipoze mete l oubyen depi yo wè w yo sipoze wè moun sa. E moun sa tou, pou respè ou gen pou li, gen bagay ou p ap janm pataje avèk lòt moun ke ou menm ou konn pataje ansanm avèk li. Paske ou genyen moun sa respè. Depi w genyen respè, tout sa ki. Depi yon relasyon pa gen konfyans, se yon relasyon ki manke anpil, anpil, anpil bagay. Depi pa gen konfyans, ap genyen dispit, ap genyen diskisyon toutan nan relasyon sa. Paske fi a pa fè nèg la konfyans, nèg la pa fè fi a konfyans, ebyen relasyon sa ap toujou genyen diskisyon nan mitan de moun sa yo. Epi nan yon relasyon kote swa fi a oubyen nèg la li pa fidèl avèk patnè l la, moun ki anfas ou a ou pa fidèl ansanm avèk li. Ebyen se yon relasyon ki ap kraze yon jou, se yon relasyon kote de moun sa yo genyen pou yo divize kanmenm paske fidelite, enfidelite, enfidelite se yon bagay ki kraze fwaye. Depi moun yo pa fidèl, ebyen li mèt se te demen apre demen relasyon sa genyen pou l kraze kanmenm. Amou, nan tout relasyon bezwen gen lanmou. Depi gen lanmou, genyen avni, genyen vi. E depi gen lanmou, genyen tout bagay. Lanmou sipòte tout bagay. Depi gen lanmou, w ap wè menm ke kay la pa gen manje, w ap wè kay la razè, men ap toujou genyen menm lanmou an. P ap gen anyen ki chanje. Men lemoman menm pa gen amou, w ap gentan wè anpil dega pral genyen. Depi pa genyen amou, w ap wè gen yon lòt bagay. Se de bagay ki fè relasyon. Waw, sa se yon lòt kote m vle antre la. Ban m antre parantèz, se de bagay ki fè yon relasyon. Se amou oubyen enterè. Se amou oubyen enterè. Antre parantèz, mete enterè. Paske, depi pa gen lanmou, w ap wè se enterè. Dèfwa gen de moun ou wè k ansanm, se pa amou, se pa lanmou ki te genyen vrèman, men se te enterè youn nan moun sa yo t ap chache. Men atravè de enterè sa, sa konn rann pye yo vin mare epi yo vin tonbe ansanm. Swa koz paran vin di pa ka gen divizyon la, so nou y ap oblije rete, ebyen yo vin rete ansanm. E w ap gade depi atravè de moun sa yo, w ap wè yo mèt ap viv, se toutan y ap viv gen lanmou, oubyen y ap byen viv, se toutan bagay yo prale byen. Men lemoman menm ta gen razè, ta gen difikilte, w ap gentan wè tout bagay chanje. Paske pa genyen lanmou, se enterè ki ap jere. Men yon relasyon, yon fwaye ki gen lanmou, w ap wè kèlkeswa bagay yo te vini byen, y ap viv alèz. Kèlkeswa bagay yo te vini mal, youn ap konprann lòt pou yo kapab viv alèz. Katriyèmman, se valè. Ou dwe bay moun ki anfas ou a oubyen moun a moun ou ye a, ou dwe ba li valè ke li merite. Ou dwe ba li valè swa devan fanmi, swa devan zanmi, ou dwe ba li valè l tout kote. W ap wè genyen de moun, gen de moun ki gen dwa ap viv, ou kapab wè gen youn se fanmi l li bay plis valè, ou pa ka bay fanmi w plis valè ke madanm ou, ou pa ka bay fanmi w plis valè ke mari w. Ou pa ka bay yon zanmi plis valè ke moun ke ou anfas la. Ou sipoze mete moun ou an alonè, ou sipoze mete l an valè nan kèlkeswa pozisyon oubyen andwa ke ou ta rive, moun sa a li sipoze an valè. Paske le moman menm ou gentan avè l, li reprezante w. Li reprezante w, li se ou menm menm. Si w pa bay moun ou avè l la valè, sèke ou pa bay tèt ou valè tou. Paske li se ou menm, ou se li menm. Paske nou gentan fè yon sèl. Nou jwenn respè. N ap touche sa ki se respè. Respè. Ou dwe genyen respè pou moun ki avè w la. Nan yon relasyon, respè se yon bagay ki trè enpòtan. Respè vrèman enpòtan nan yon relasyon espesyal oubyen tout sa ou pataje ansanm avèk li, tout sa ou konnen ki pou li, ou pa sipoze pataje l ansanm avèk okenn lòt moun. Lè sa, n ap viv nan respè, depi gen respè. Respè a ale lwen tou. Ou ka, si w avèk yon moun, fòk li ka, non sèlman li respekte w, li dwe respekte fanmi w. Li dwe respekte pwòch ou yo. Si w gen yon moun ou avè l, li pa respekte, yon egzanp, ou gen yon madanm, li pa respekte manman w, li pa respekte papa w, sa a se yon gwo pwoblèm. Ou gen yon mari, li pa respekte manman w, li pa respekte papa w, sa a se yon gwo pwoblèm. Respè a, li ale lwen, lwen, lwen. Mèsi avèk ou menm ki te aksepte tande videyo sa a. Pa bliye, ba l yon like, pataje l, epi abòne. N ap tann ou, rete konekte avèk chanèl la. Trè pwochènman, w ap jwenn yon lòt videyo ki ap swit avèk sa. Tchaw!